Kòman nou ye, kòman nou ye? Wè, yon ti gwouv trè fasil, m vin pou nou la. Wè la, m nan do majè, m fè gam nan ba, da, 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 di, da, di, di, da, di, do. Ok? Nou wè m la, m kòmanse nan sizyèm nan, m fè. Wè li? M staccato, wè? M jwe avèk dwèt 1, dwèt 2, dwèt 1 jwe nan twazyèm fil, epi dwèt 2 jwe nan katriyèm fil, m fè sa. Wè? Epi dwèt 2 vin tonbe nan re. Ok? La l vin tonbe nan re ki nan dezyèm fil la. Ok, m fè sa. Wè. M fè sa. M fè sòl, si, re. Epi m tounen ankò, m fè sa. Lè m fè tè, tè, 1, 2, kounye a m pral tonbe nan mi, ki se tyès akò a. M te di nou sa deja nan yon pakèt videyo. Ok, si ke m pa vle tonbe nan tonik la, m ka tonbe nan tyès la. M fè sa. Ok, m fè. Ok. Ok, wè. Mouvman sa, mouvman ou kap jwe legliz, sitou lè konpè yo lage dirèk, e ou kapab fè sa. Se moun kapab montre w mouvman sa yo, se mouvman, se de gwouv yo kapab jwe, sitou lè mizik yo ap kouri, yo, tankou lè ke mizik yo lage, e konpa dirèk 1 5, ou konprann? La, akò e premye a tonbe, senkyèm nan leve, depi l ap mache nan fòm sa, w ap kapab pase mouvman sa. Se sa fè ke m montre w, wè. Sòl, si, re, sòl, si, re. M tounen ankò. M fè tè, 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 mi. M fè do, do, mi, do, mi, wè, do, mi, do, mi, mi, do, do, mi, mi, do. Ok? Do, mi, do, mi, ok, do, do, mi, do, mi. Se lè ou pral woule l la, lè ke m fè. Fè. E la, e lè sa ke m fè mi, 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 do, mi, do a. Men lè ke m fè sa, retou a fèt, do, mi, do, mi, e sa m fè, ok? Men lè ke w pral woule l la, l ap fè mi, do, mi, do, ok? M fè sa. Ok, sa yo trè bon mezanmi, yo trè bon pou nou aprann, wè. Gade mezanmi, pataje videyo, m pap rete sou videyo sa non, se yon gwouv li ye, se yon ti bagay ki trè fasil, se pa yon bagay ki nou pral nan goumen, ok. Ok. bagay trè fasil, mezanmi. Pa gen, gade, avèk Lejè w ap konn fè pakèt gwouv, e m di nou sa, lè ke m ba nou yo tou. Lè nou fin aprann fè yo ansanm avèk mwen, kounye a chache kreye pwòp afè pa nou avèk yo, defèt yo, fin byen aprann yo ansanm avèk mwen, epi kounye a defèt yo, kreye pwòp afè pa nou. Yon fason pou nou wè kòman nou te kapab avanse vè lavan. Paske lè ke w aprann, sa pa vle di paske w aprann avèk mwen ou sipoze jwe menm jan avèk mwen, tout sa m fè ou sipoze fè l. Ou sipoze aprann avèk mwen, epi kounye a la, lè ke w fin aprann sa m ba ou, ou pral defèt yo, kounye a, m te kapab di w, ou vin gen yon fòm, ou gen yon modèl, ou konprann? E sa fè gen anpil moun nan vi a, lè y ap fè yon bagay, yo di moun sa, li sanble a entèl wi. Sa ka rive elèv mwen, yo vin di w ou sanble avè m, men ou pa mwen menm, oke? Anpil moun wè k ap jwe la, yo di, a, misye anvi gen touch a tèl moun wi. Se pou m kapab montre w, dèfwa moun sa aprann de moun sa anpil tou. Oke? Tout sa yo vrèman enpòtan pou nou kapab fè yo. E sa k fè, lè ke m ba nou yo, m toujou egzije nou fò nou fè yo jan m fè yo a, yon fason pou nou kapab gen yon wout. Wout sa ke nou gen la, e menm jan m te fè nou fè sa, ou ka fè sa tou. Se pou m kapab montre w, kounye a lè ke w fin montre w, ou wè sa m montre w la, kounye a ou al kreye yon lòt bagay ansanm avèk li. Sa pa vle di m te kapab di w sa m fè a, se li pou aprann fè, se li pou jwe tou. Non. Se pa sa tou, ou ta wè tout mizisyen gen, t ap fè menm bagay. Lè ke m ba w sa, ebyen, se gade, se aprann li, epi fè yon lòt bagay ansanm avèk li. Sa li vrèman enpòtan, li vrèman enpòtan lè ke m ba w sa, pou ou kapab kreye pwòp afè pa w. Gade mezanmi, kite yon like epi pataje videyo a tout kote, epi m ap vin avèk lòt videyo pou nou.